Politik repons peyizan reponn senatè Antonio Cheramy, alyas Don Kato, sekretè egzekitif estrikti sila, Maurice Yves Jourdain, voye jete akizasyon senatè Lwès la ki fè kwè responsab platfòm nan ta distribye zam bay moun pou atake manifestan yo. Maurice Yves Jourdain pwofite pou l denonse vyolans ki anrejistre nan manifestasyon opozisyon an nan kapital la, epi mande otorite lajistis ak lapolis yo pou yo pran responsabilite yo. Koute deklarasyon l. Pou denonse senatè Don Kato ki pran plezi l pou di se Repons Peyizan k ap distribye zam pou kraze manifestasyon. Platfòm Politik Repons Peyizan di ak senatè a, li pa konn distribye zam. Platfòm Politik Repons Peyizan pran plezi l pito pou l ankadre peyizan yo. Platfòm Politik Repons Peyizan di senatè a ak rès ekip li a, lè pèp la ba yo pouvwa, se pa yon chèk blan pèp la ba yo. Nan gaspiye lajan pou bloke lari chak jou, nan anpeche pitit pèp la al lekòl. Olye w itilize lajan sa yo nan bloke peyi, kraze brize, chak jou, se lekòl pwofesyonèl pou fè pou pèp la nan geto yo ki nan depatman Lwès la. Prezidan Jovenel pou 5 an, yon jou p ap soti ladan l. Responsab kowalisyon òganizasyon de baz yo pou devlòpman nan depatman Sant di yo pote soutyen bay prezidan Jovenel Moïse, yo pwofite tou pou denonse divès mouvman pwotestasyon opozisyon ap fè kont pouvwa an plas la. Detay avèk James Dorvil. Nan yon konferans pou laprès yo bay nan mitan jounen mèkredi 25 oktòb 2017 la nan Finès Club Restoran Mirbalè, reprezantan divès òganizasyon manb Kowalisyon òganizasyon de baz pou devlòpman depatman Sant ki idantifye tèt yo kòm sipòtè pouvwa an plas la, denonse mouvman leve kanpe ki deklannche kont rejim Tèt Kale a depi yon bon bout tan nan divès kwen nan peyi a. Pou òganizasyon de baz Tèt Kale yo, mouvman k ap fèt pou mande depa Jovenel Moïse nan peyi a pa kadre ak manman lwa peyi a. Konsa, yo mande pou lajistis ak lapolis pran responsablite yo kont tout moun k ap simen latwoublay nan peyi a nan kad manifestasyon yo. Jonas Jérôme te fè tèt li pase kòm pòtpawòl òganizasyon de baz yo. Prezidan Jovenel Moïse ak tout manm gouvènman an, nou avè w jiskaske mayi a mi. N ap mande w pou mete kanton w nan tay pou dirije peyi a jan manman lwa peyi a mande sa. Epi nou menm, manm kowalisyon òganizasyon de baz yo ki nan depatman Sant la, nou kanpe dèyè w tankou yon ke makak. Nou p ap bouke e nou p ap janm sispann kondane ak tout fòs nou zak kriminèl san fwa ni lwa dirijan ak patizan opozisyon an fè sou pèp la. Epi n ap mande ak lapolis pou yo pran responsabilite yo. Konferans pou laprès sa a jwenn sipò delege depatmantal Sant lan, Marie Denise Bernardo, manm òganizasyon yo te fè anpil lwanj pou li, selon sa yo di k ap fè yon bon travay pou sipòte rejim an plas lan. James Dorvil Mirbalais, Vision 2000. Mèsi James Dorvil. Lòt pwen nan aktyalite a, bandi yo reprann sèvis nan Gran Ravin ak Tibwa, nan katriyèm ak senkyèm avni Bòlòs nan Matisan. Yo asasinen nan finisman semèn sa a 2 jèn gason, e daprè sa pòtpawòl direksyon depatmantal Lwès PNH la, komisè prensipal Jean Ismaël Auguste fè konnen, alòske genyen lòt sous ki di genyen 5 moun ki ta mouri. Komisè Auguste anonse genyen yon ankèt ki pral louvri sou dosye sila epi pwomèt genyen divès mezi ki pral pran pou bay abitan nan zòn ki konsène yo sekirite. Koute presizyon l nan mikwo Marie Guilaine Saint-Aimé Macéus. Evidaman, dimanch maten, aux environs de 11 è AM, te genyen des individus armés au niveau de katriyèm e senkyèm avni Bòlòs. Nou kapab di ke kòm rezilta genyen 2 endividi, 2 jèn ki te tonbe anba kout zam bandi sa yo. E menm sou komisarya de Gran Ravin li pa t epanye de tir oubyen de pwojektil de endividi ame sa yo. E yo enfòme de sitiyasyon an e lapolis de Pòtoprens te arive sur les lieux, men chans pou malfra sa yo, yo te gentan fui jiska la sitiyasyon o nivo de Gran Ravin. Enfòmasyon yo fè nou konnen ta genyen pandan wikenn nan, sitou zòn dimanch yo, genyen 5 moun ki ta pèdi lavi yo nan zòn Tibwa, pami yo yon jèn ti gason ki t ap soti legliz dimanch maten. Sitiyasyon an fè eta de 2 jèn ki tonbe. Jiskaprezan gen yon ankèt ki dilijante otou de fè a. Pou nou konnen efektivman si 2 jèn sa yo se anba bal bandi yo tonbe efektivman, men il y a pas question de 5 mò. Èske. Jean mouri nan wout pandan ke yo t ap fè tantativ pou yo te mennen l lopital. Menm jou a, ajan BOID yo mennen yon operasyon gwo ponyèt nan Lilavwa, nan lide pou bay yon repons ak asasina Watson Jean. Pandan entèvansyon sila, genyen yon moun ki mouri, 2 moun disparèt, plis 8 lòt, pami yo 3 minè ki pran kou anba men ajan Boyd yo, daprè sa rnddh rapòte. Mete sou sa, genyen yon machin, 2 magazen, yon motosiklèt ak 3 kay ki boule. Tandiske, genyen 2 lòt ak yon machin ki sakaje, toujou daprè òganizasyon an. Daprè enfòmasyon rnddh jwenn, genyen tou 9 moun, pami yo 3 fanm ki jwenn arestasyon yo pou konplisite nan lanmò Watson Jean ak asosyasyon malfektè. Rosie Auguste Ducéna. Rnddh rive resanse ka yon moun ki mouri, 2 moun ki pòte dispari. Yo bat 8 moun, pami yo rnddh resanse ka 3 minè. Gen 3 kay ak 2 boutik ki boule. Gen 2 kay ki sakaje. Gen yon machin ak yon motosiklèt ki boule. Gen yon machin ki vandalize. Nan kad operasyon sa, rnddh jwenn tras 9 moun ki ta arete e ki nan men lapolis. Yo arete yo sou chèf akizasyon association de malfaiteurs et complicité d'assassinat sur la personne policier Watson Jean. Nan rapò sa, rnddh rapouswiv pou l di asasina sa ta vini aprè yon fouy ajan Boyd yo te fè nan zòn nan. Pandan fouy sa, polisye yo te koupe cheve yon prezime bandi moun konnen sou non Angelo. Sitwayen sa te jire l ap fè tèt li jistis. Enfòmasyon ke rnddh rekeyi sur le terrain montre l ke le 30 septanm 2017, nan okazyon fèt patwonal Sent Terèz nan Lilavwa, anpil ajan Boyd te entèveni, fouye sistematikman tout moun ke yo te jwenn nan fèt sa, epi yo raze tèt jenn gason ki te dread ki rele Angelo oubyen Ti Angelo. Angelo ta deklare jou sa ke li ap ranplase chak grenn très ke yo rache nan tèt li pa yon ajan. Pou l byen konprann li, pou ke l pa fè deklarasyon maladwat sa yo. Puiske o nivo de lakò, yo pa fè okenn distengo o nivo de la konstitisyon nan kesyon de akò an fòm senplifye, akò solanèl, akò administratif. Dè ke se yon akò entènasyonal ki siyen antre de zeta ou ant on peyi e òganizasyon entènasyonal ke Nasyonzini, ebyen pou nou an Ayiti, fò akò sa a li ratifye pa le parleman e se nan kad sa a ke yo soumèt akò la devan parleman. Mwen panse jisteman ke mesye Diallo ere e kòm diplomat, mwen kwè ke vrèman li rate, li rate premye depa l. Donk jodi a, mwen kwè ke l ekstrèmman enpòtan ke senatè, depite, non sèlman nou panche sou akò la, men nou gade tout sa k pa bon yo. E pa ke nou pa vote akò la oubyen nou vote l, men nou soulinye a prezidan de la repiblik la, ki li menm tou se reprezantan popilasyon an, ke men sa k te konn rive e ke vwasi lè prekosyon a pran pou ke sa pa rive. E se Nasyonzini li menm, li dwe jisteman chanje dwa l la pou ke li rive kreye yon sitiyasyon pou l pwoteje popilasyon yo. Paske Nasyonzini se yon enstitisyon avan tou pwotektris dè dwa de lòm, de la jistis e di dwa. Donk si jodi a nou gen ka sa yo, 10 000 mò de kolera. Nan emisyon an, li fè konnen deplwaman nouvèl misyon sa an Ayiti konsène dwa entènasyonal piblik. Sa vle di deba k ap fèt sou dosye sa dwe fèt selon dwa entènasyonal piblik e non sèlman selon dwa entèn, sa vle di konstitisyon an, daprè Mèt Gédéon ki estime deba k ap fèt sou ratifikasyon akò Minujust la se fo deba. Espesyalis nan dwa entènasyonal, dwa moun nan, fè konnen yon lòt bò daprè dènye rapò sekretè jeneral Òganizasyon Mondyal la Antonio Guterres sou sitiyasyon an Ayiti, Minujust la ap rete an Ayiti jouska 2021. Divès òganizasyon nan sosyete sivil la ak moun ak dwa moun pami yo Sant Analiz ak Rechèch nan Dwa Moun plede pou gen yon konferans nasyonal nan lide pou mete peyi a sou ray demokrasi ak eta de dwa. E direktè egzekitif CARD la, Mèt Gédéon Jean soulinye nesesite ki genyen pou aktè yo angaje yo sou chimen sila a, pandan li estime se konferans nasyonal la k ap pèmèt eta jenero administrasyon Jovenel Moïse la ap pale a rive reyalize. Kounye la, nan kad yon vizit Wilson Domile te fè nan nivo lopital jeneral mèkredi a, li te tonbe sou plizyè moun ki malad nan lopital la, paran yo abandone. Pasyan sa yo ki ap soufri avèk tansyon, pami lòt, fè konnen yo remèt vi yo nan men Bondye ak moun ki gen bòn volonte. Swiv yon repòtaj avèk Michelet Xavier. Li fè dizè nan maten, nou nan Angri Sent-Onore ak Monsenyè Guilloux, kote pi gran sant ospitalye peyi a twouve l, n ap pale la de lopital jeneral. Depi sou lakou lopital la, yon move sant di w bonjou, nan tout sèvis yo, malad monte pil sou pil. Nan sèvis ijans lan, nou te ka remake kèk malad ki kouche atè a nan siman an. Lè fanmi an vini avè nou, yo lage nou atè a, doktè a pa wè sa pou l fè. Yo kòmanse fè efò, yo fè efò, yo pa wè moun nou, yo mete nou deyò. Direktris egzekitiv HUH la, Doktè Jessie Colimon Adrien, te reponn konsa. Effectivement, c'est la situation. Il y a des adultes qui sont abandonnés et qu'on laisse aux urgences. Donc là, le service social qu'on a à l'hôpital doit faire des contacts avec des institutions pour les recevoir pour nous. Parce qu'on n'a pas la capacité d'accueillir des adultes abandonnés. Mais pourquoi est-ce qu'ils sont abandonnés, madame? Parce que les parents les laissent. Ils n'ont pas les moyens financiers pour survivre. Ils restent à l'hôpital. Il y a certains qui disent également qu'il fallait acheter les places des lits. Non, je ne suis pas au courant de cette histoire d'acheter des lits. Otorite yo nan Leta dwe panche byen vit sou sitiyasyon malad lopital jeneral yo, patikilyèman responsab MSPP yo. Michelot Xavier, Vision 2000. Platfòm politik Repons Peyizan reponn senatè Antonio Cheramy, alyas Don Kato, sekretè egzekitif estrikti sila, Maurice Yves Jourdain, voye jete akizasyon senatè Lwès la ki fè kwè responsab platfòm nan ta distribye zam bay moun pou atake manifestan yo. Maurice Yves Jourdain pwofite pou l denonse vyolans ki anrejistre nan manifestasyon opozisyon an nan kapital la, epi mande otorite lajistis ak lapolis yo pou yo pran responsabilite yo. Koute deklarasyon l. Pou denonse senatè Don Kato ki pran plezi l pou di se Repons Peyizan k ap distribye zam pou kraze manifestasyon. Platfòm Politik Repons Peyizan di ak senatè a, li pa konn distribye zam. Platfòm Politik Repons Peyizan pran plezi l pito pou l ankadre peyizan yo. Platfòm Politik Repons Peyizan di senatè a ak rès ekip li a, lè pèp la ba yo pouvwa, se pa yon chèk blan pèp la ba yo. Nan gaspiye lajan pou bloke lari chak jou, nan anpeche pitit pèp la al lekòl. Olye w itilize lajan sa yo nan bloke peyi, kraze brize chak jou, se lekòl pwofesyonèl pou fè pou pèp la nan geto yo ki nan depatman Lwès la. Prezidan Jovenel pou 5 an, yon jou p ap soti ladan l. Responsab kowalisyon òganizasyon de baz yo pou devlòpman nan depatman Sant di yo pote soutyen bay prezidan Jovenel Moïse, yo pwofite tou pou denonse divès mouvman pwotestasyon opozisyon ap fè kont pouvwa an plas la. Detay avèk James Dorvil. Nan yon konferans pou laprès yo bay nan mitan jounen mèkredi 25 oktòb 2017 la nan Finès Club Restoran Mirbalè, reprezantan divès òganizasyon manm Kowalisyon Òganizasyon de Baz pou Devlòpman Depatman Sant ki idantifye tèt yo kòm sipòtè pouvwa an plas la, denonse mouvman leve kanpe ki deklannche kont rejim Tèt Kale a depi yon bon bout tan nan divès kwen nan peyi a. Pou òganizasyon de baz Tèt Kale yo, mouvman k ap fèt pou mande depa Jovenel Moïse nan peyi a pa kadre ak manman lwa peyi a. Konsa, yo mande pou lajistis ak lapolis pran responsablite yo kont tout moun k ap simen latwoublay nan peyi a nan kad manifestasyon yo. Jonas Jérôme te fè tèt li pase kòm pòtpawòl òganizasyon de baz yo. Prezidan Jovenel Moïse ak tout manm gouvènman an. La, komisè prensipal Jean Ismaël Auguste fè konnen alòske genyen lòt sous ki di genyen 5 moun ki ta mouri. Komisè Auguste anonse genyen yon ankèt ki pral louvri sou dosye sila epi pwomèt genyen divès mezi ki pral pran pou bay abitan nan zòn ki konsène yo sekirite. Koute presizyon l nan mikwo Marie Guilaine Saint-Aimé Macéus. Evidaman, dimanch maten, aux environs de 11 è AM, te genyen des individus armés au niveau de katriyèm e senkyèm avni Bòlòs. Nou kapab di ke kòm rezilta genyen 2 endividi, 2 jèn ki te tonbe anba kout zam bandi sa yo. E menm sou komisarya de Gran Ravin li pa t epanye de tir oubyen de pwojektil de endividi ame sa yo. Yo enfòme de sitiyasyon an e lapolis de Pòtoprens te arive sur les lieux. Men chans pou malfra sa yo, yo te gentan kouri la sitiyasyon o nivo de Gran Ravin. Enfòmasyon yo fè nou konnen ta genyen pandan wikenn nan, sitou zòn dimanch yo, genyen 5 moun ki ta pèdi lavi yo nan zòn Tibwa, pami yo yon jèn ti gason ki t ap soti legliz dimanch maten. Sitiyasyon an fè eta de 2 jèn ki tonbe. Jiskaprezan gen yon ankèt ki dilijante otou de fè a. Pou nou konnen efektivman si 2 jèn sa yo se anba bal bandi yo tonbe efektivman, men il y a pas question de 5 mò. Èske. Jean mouri nan wout pandan ke yo t ap fè tantativ pou yo te mennen l lopital. Menm jou a, ajan BOID yo mennen yon operasyon gwo ponyèt nan Lilavwa, nan lide pou bay yon repons ak asasina Watson Jean. Pandan entèvansyon sila, genyen yon moun ki mouri, 2 moun disparèt, plis 8 lòt, pami yo 3 minè ki pran kou anba men ajan Boyd yo, daprè sa rnddh rapòte. Mete sou sa, genyen yon machin, 2 magazen, yon motosiklèt ak 3 kay ki boule. Tandiske genyen 2 lòt ak yon machin ki sakaje toujou daprè òganizasyon an. Daprè enfòmasyon rnddh jwenn, genyen tou 9 moun, pami yo 3 fanm ki jwenn arestasyon yo pou konplisite nan lanmò Watson Jean ak asosyasyon malfektè. Rosie Auguste Ducéna. Rnddh rive resanse ka yon moun ki mouri, 2 moun ki pòte dispari. Yo bat 8 moun, pami yo rnddh resanse ka 3 minè. Gen 3 kay ak 2 boutik ki boule. Gen 2 kay ki sakaje. Gen yon machin ak yon motosiklèt ki boule. Gen yon machin ki vandalize. Nan kad operasyon sa, rnddh jwenn tras 9 moun ki ta arete e ki nan men lapolis. Yo arete yo sou chèf akizasyon association de malfaiteurs et complicité d'assassinat sur la personne policier Watson Jean. Nan rapò sa, rnddh rapouswiv pou l di asasina sa ta vini aprè yon fouy ajan Boyd yo te fè nan zòn nan. Pandan fouy sa, polisye yo te koupe cheve yon prezime bandi moun konnen sou non Angelo. Sitwayen sa te jire l ap fè tèt li jistis. Enfòmasyon ke rnddh rekeyi sur le terrain montre l ke le 30 septanm 2017, nan okazyon fèt patwonal Sent Terèz nan Lilavwa, anpil ajan Boyd te entèveni, fouye sistematikman tout moun ke yo te jwenn nan fèt sa, epi yo raze tèt jenn gason ki te dread ki rele Angelo oubyen Ti Angelo. Angelo ta deklare jou sa ke li ap ranplase chak grenn très ke yo rache nan tèt li pa yon ajan. Pou l byen konprann li, pou ke l pa fè deklarasyon maladwat sa yo. Puiske o nivo de lakò, yo pa fè okenn distengo o nivo de la konstitisyon nan kesyon de akò an fòm senplifye, akò solanèl, akò administratif. Dè ke se yon akò entènasyonal ki siyen antre de zeta ou ant on peyi e òganizasyon entènasyonal ke Nasyonzini, ebyen pou nou an Ayiti, fò akò sa a li ratifye pa le parleman e se nan kad sa a ke yo soumèt akò la devan parleman. Mwen panse jisteman ke mesye Diallo ere e kòm diplomat, mwen kwè ke vrèman li rate, li rate premye depa l. Donk jodi a, mwen kwè ke l ekstrèmman enpòtan ke senatè, depite, non sèlman nou panche sou akò la, men nou gade tout sa k pa bon yo. E pa ke nou pa vote akò la oubyen nou vote l, men nou soulinye a prezidan de la Repiblik la, ki li menm tou se reprezantan popilasyon an, ke men sa k te konn rive, e ke vwasi lè prekosyon a pran pou ke sa pa rive. E se Nasyonzini li menm, li dwe jisteman chanje dwa l la pou ke li rive kreye yon sitiyasyon pou l pwoteje popilasyon yo. Paske Nasyonzini se yon enstitisyon avan tou pwotektris dè dwa de lòm, de la jistis e di dwa. Donk si jodi a nou gen ka sa yo, 10 000 mò de kolera. Nan emisyon an, li fè konnen deplwaman nouvèl misyon sa an Ayiti konsène dwa entènasyonal piblik. Sa vle di deba k ap fèt sou dosye sa dwe fèt selon dwa entènasyonal piblik e non sèlman selon dwa entèn, sa vle di konstitisyon an, daprè Mèt Gédéon ki estime deba k ap fèt sou ratifikasyon akò Minujust la se fo deba. Espesyalis nan dwa entènasyonal, dwa moun nan, fè konnen, yon lòt bò, daprè dènye rapò Sekretè Jeneral Òganizasyon Mondyal la, Antonio Guterres, sou sitiyasyon ann Ayiti, Minujust la ap rete ann Ayiti jouska 2021. Divès òganizasyon nan sosyete sivil la ak moun ak dwa moun, pami yo Sant Analiz ak Rechèch nan Dwa Moun, plede pou gen yon konferans nasyonal nan lide pou mete peyi a sou ray demokrasi ak eta de dwa. E direktè egzekitif CARD la, Mèt Gédéon Jean, soulinye nesesite ki genyen pou aktè yo angaje yo sou chimen sila a, pandan li estime se konferans nasyonal la k ap pèmèt eta jenero administrasyon Jovenel Moïse la ap pale a rive reyalize. Kounye la, nan kad yon vizit Elson 2000 te fè nan nivo lopital jeneral la mèkredi a, li te tonbe sou plizyè moun ki malad nan lopital la, paran yo. Ratifikasyon akò Minujust la se fo deba, espesyalis nan dwa entènasyonal, dwa moun nan, fè konnen, yon lòt bò, daprè dènye rapò sekretè jeneral Òganizasyon Mondyal la, Antonio Guterres, sou sitiyasyon ann Ayiti, Minujust la ap rete ann Ayiti jouska 2021. Divès òganizasyon nan sosyete sivil la ak moun ak dwa moun, pami yo Sant Analiz ak Rechèch nan Dwa Moun, plede pou gen yon konferans nasyonal nan lide pou mete peyi a sou ray demokrasi ak eta de dwa. E direktè egzekitif CARD la, Mèt Gédéon Jean, soulinye nesesite ki genyen pou aktè yo angaje yo sou chimen sila a, pandan li estime se konferans nasyonal la k ap pèmèt eta jenero administrasyon Jovenel Moïse la ap pale a rive reyalize. Dosye sante kounye la, nan kad yon vizit Lucien Domil te fè nan nivo lopital jeneral mèkredi a, li te tonbe sou plizyè moun ki malad nan lopital la, paran yo abandone. Pasyan sa yo ki ap soufri avèk tansyon, pami lòt, fè konnen yo remèt vi yo nan men Bondye ak moun ki gen bòn volonte. Swiv yon repòtaj avèk Michelet Xavier. Li fè 10 è nan maten, nou nan Angri Sent-Onore ak Monsenyè Giyou, kote pi gran sant ospitalye peyi a twouve l, n ap pale la de lopital jeneral. Depi sou lakou lopital la, yon move sant di w bonjou, nan tout sèvis yo, malad monte pil sou pil. Nan sèvis ijans lan, nou te ka remake kèk malad ki kouche atè a nan siman an. Lè fanmi an vini avè nou, yo lage nou atè a, doktè a pa wè sa pou l fè. Yo kòmanse fè efò, yo fè efò, yo pa wè moun nou, yo mete nou deyò. Direktris egzekitiv HUH la, Doktè Jessie Colimon Adrien, te reponn konsa. Effectivement, c'est la situation. Il y a des adultes qui sont abandonnés et qu'on laisse aux urgences. Donc là, le service social qu'on a à l'hôpital doit faire des contacts avec des institutions pour les recevoir pour nous. Parce qu'on n'a pas la capacité d'accueillir des adultes abandonnés. Mais pourquoi est-ce qu'ils sont abandonnés, madame? Parce que les parents les laissent. Ils n'ont pas les moyens financiers pour survivre. Ils restent à l'hôpital. Il y a certains qui disent également qu'il fallait acheter les places des lits. Non, je ne suis pas au courant de cette histoire d'acheter des lits. Otorite yo nan Leta dwe panche byen vit sou sitiyasyon malad lopital jeneral yo, patikilyèman responsab MSPP yo. Michelot Xavier, Vision 2000. Platfòm Politik Repons Peyizan reponn senatè Antonio Cheramy, alyas Don Kato. Sekretè egzekitif estrikti sila, Maurice Yves Jourdain, voye jete akizasyon senatè Lwès la ki fè kwè responsab platfòm nan ta distribye zam bay moun pou atake manifestan yo. Maurice Yves Jourdain pwofite pou l denonse vyolans ki anrejistre nan manifestasyon opozisyon an nan kapital la epi mande otorite lajistis ak lapolis yo pou yo pran responsabilite yo. Koute deklarasyon l. Pou denonse senatè Don Kato ki pran plezi l pou di se Repons Peyizan k ap distribye zam pou kraze manifestasyon. Platfòm Politik Repons Peyizan.